m ap di w sa lè w se fanm. Menm lè mari w ta kenbe yon nèg sou ou plede, di l sa l wè a se pa sa. Tande sa m di w? Menm lè l krache nèg la sou ou, di nèg la sa w wè a se pa sa. Di l, gade. Monchè nève m wi la, m ta frape w, si w ansent m frape w. Nan ki verite w pral bay nèg, kisa w pral rakonte? Sa w te bezwen al di nèg la wi, se pandan l t ap, sa w bezwen, sa w te pral esplike fè? Esplike m poukisa w rakonte l tout bagay sa yo. Pou yo ka konnen w bay verite? Kisa w, poukisa w al di nèg la ou te twonpe l? Pou ki rezon? Papa. Ban m rezon, ban m yon rezon valab. Ou pa gen okenn rezon. Kounye a w vin ban m pou m fè mirak, vin lapriyè la fè jenou m kwochi ap lapriyè pou mirak fèt pou nèg tounen, epi se ou k fè l ale. Menm lè mari w ta pwazonnen, li wè w toutouni avè l, gade. Papa. Di sa l wè a, se pa sa. Amèn. Amèn. Sa w panse a, e pa sa. Epi si w leve w kriye di se lwa k fè w sa. E pa fòt ou. W ap rakonte nèg o wi, se yon sèl fwa m te fè sa, m p ap refè l ankò, w mèt padone m, sa p ap janm fèt, se paske m pa t konprann, m pwomèt ou m p ap janm kouche a lòt moun sou ou ankò. Ki radòt sa? Yo voye mò sou ou pou w pale? Ou gen zonbi pale sou ou? Ou pa gen mò pale sou ou, nou te renmen pale, mande pou yo ka konnen w fidèl, ou pa premye fanm ki twonpe mari yo non, ou se premye? Mari marye ak Joseph li gwòs pou pou Bondye wi. Mari fiyanse Joseph, li pa rakonte Joseph anyen non, e anj Gabriel kal di Joseph pitit sa pitit Bondye li ye wi. Ou al esplike sa w ap rakonte a. Mari pa t ka di Jozèf li te ansent pou li non. Se zanj Gabriyèl k al di l pitit l ap fè a se pou Bondye. Se pitit Bondye li ye. Paske l pa konn kòman l pral di Jozèf sa. Ou menm pou yo ka konnen w se bon fanm. W al rakonte o wi m e pa fòt mwen. Vin fè m priye anpil la. Pa nève m nan legliz la la non. Li rakonte w li. Leve de men w dwat anlè tout legliz la. Sa w ap rakonte a? Se zanj Gabriyèl k al di Jozèf, pa enkyete w pou madanm ou non, sa l ap pote a pou Bondye l ye wi. Paske Mari pa t ka al di Jozèf bagay sa. Jozèf t ap voye l anlè l bliye atrap li. Jozèf pa t ap, Jozèf t ap vole avè l pap li fi, rive li vole l fann li pak an pak. E zanj Gabriyèl k al avèti l, li pa t ap kapab. Li pa t ap kapab. Ki bò? Ki bò Mari te ka al kanpe devan Jozèf pou di Jozèf m ansent? Ki bò? M di w Mari te deja mouri. Se pa zanj Gabriyèl ki sove li. Pak an pak yo t ap fann li. Mwen m al rakonte nèg o, se pa fòt mwen cheri ou mèt padone m, ou mèt padone m, m p ap refè sa ankò, m pwomèt ou m p ap twonpe w a lòt moun, ou mèt rete avè m.